m pou m al goumen a moun, nou te vote m pou m goumen ak soudevlopman, nou te vote m pou m goumen a mizè, men depi m rive m wè se ak moun m ap goumen. Moun ki anpeche peyi sa a mache, moun yo met zam nan men yo a, yo menm, yo menm yo met zam nan men yo a, k ap goumen avèk pwòp tèt pa yo, paske se moun ki sot nan mitan nou, yo met zam nan men yo. Se pa lòt moun yo met zam nan men yo. Se menm nou menm nan yo pran nan mitan nou yo met zam nan men yo. Se pa lòt moun. Jodi a m di nou, se pou nou konnen ke dènye liy dwat sa a n ap fè a, dènye liy dwat la, se nou ki te ban m pouvwa, se pou n kanpe pou n fè l. Menm jan m soti Lyankou, m sot Lyankou, moun Lyankou pa kapab ankò. Moun yo di w 6 è di swa yo tout oblije antre lakay yo. 1 è lapremidi, moun al kase boutik yo. Mwen tande, m pa kite se moun ki pou vin di m. Mwen vini, mwen vini a, m vini a de nawè m. Paske jodi a, lè nou di m nou pa kapab ankò, m tande nou. E m tande lè nou di m nou pa kapab ankò. E m ap di nou sa. Menm jan m te di m ap fè kiraj kanal irigasyon Latibonit. Nou wè m te vini m fè 2 mwa, pa vre? Kounye a gwo tèt chaje. M konnen. Menm jan m te di kanal Saliflo dwe gen traktè ki gen pou vini pou ye. Sa gen 3 zan traktè yo. Yo kòmande kounye a yo rive. Enben menm jan m di nou ensekirite a se pou n kanpe dèyè m pou m koupe sa nan peyi a. Se pa sèl nan Latibonit sèlman. Li tout kote ap fè manman, papa, pitit kriye. Li pa posib. Jodi a nou rive nan kafou a. Nou rive nan kafou verite a. M pa gen kache pou m kache pou nou. Se nou ki te ban m pouvwa. Kòman pou m fè pou m kache pou nou? Se pou m vini pou m tande nou, pou nou pale ak mwen, pou nou di m sa k fè nou mal la. M pa ka kache e m p ap janm kache. Paske se nan mitan nou m soti. Se yon pitit parèy nou nou pran nou met prezidan. E se pou sa k gen tout pwoblèm sa yo. Pa bliye, si se pa mwen ki te prezidan, pa t ap gen tèt chaje sa yo nou wè la. Tout bagay ap fèt. Dènye bagay, dola monte, peyi lòk, e prezidan se mantè, prezidan sesi, prezidan sela. Tout kalite pawòl pale, jodi a nou wè se zam, se zam yo pran sa se dènye, se dènye sa k te rete a. Ame moun nan mitan nou pou goumen kont pwòp tèt pa nou. Jodi a, anvan mwen deplase pou m kontinye misyon m vin fè nan Latibonit lan. M ap anonse nou ke la a, mwen mande pou genyen yon mega komisarya k ap kòmanse jodi 5 lan ki pou fini 5 desanm, se samdi. Nan 3 mwa, sa vle di mwen m ap vin la chak mwa, m ap vin gade l nan WhatsApp, m mande pou travay fèt la 24 sou 24 pou gon komisarya ki konstwi la jodi a 5 septanm pou l fini 5 desanm. Paske lè pou veye, pou siveye vakabon, se ak teknoloji yo siveye sa. Fò n pa bliye sa moun yo. Se pa konsa ou ka kanpe, se pa yon fizi sèlman pou yon polisye gen nan men l pou l al fè fas a yon nèg. Men fò gen estrateji, fò yo siveye l, paske nivo kote menm mesye yo gentan rive a la a, nèg yo gentan rive nan yon nivo ki wo anpil. Fò nou mete nou nan kondisyon pou n goumen ak yo, paske se nou ki Leta. Leta pa ka pran, vakabon pa ka pran plas Leta. Se pou sa m fè CNDDR. CNDDR la se Komisyon Nasyonal Dezameman de Demantèlman e de Reyensèsyon Sosyal. Sa vle di si on nèg ki gon zam, on fanm ki gon zam nan men w, ki ilegal, ou pa konnen pou vin remèt li, nou menm n ap mache pran l. Paske li tan an, pa gen chans, pa gen tan ankò. Sa nèg sa yo ap fè a, li pa gen non. Li pa gen non. E se pou sa nou te wè depi 18 novanm 2017, mwen retabli lame Dayiti. Se pa pou ryen. E jodi a, fò m tou di nou sa, gen 2 fòs ki gen nan peyi a. Gen lapolis, gen lame. Sa vle di jodi a, lè kote lapolis se yon fòs sivil li ye. Paske m p ap kanpe, paske mwen rive nan yon pwen jodi a, m p ap bay bandi peyi a. Nèg yo, Yo rive nan limit yo, e mwen menm mwen di yo sa, m derape, mwen p ap kanpe. Batay kont ensekirite a, li kòmanse la, 5 septanm nan, kote m kanpe nan Mowo, nan Pon Sonde a, se la l kòmanse batay la. E m konn moun Latibonit, nou pa konn rete pou moun fè n kouri. Sa k ap pase la l pa gen non. Vakabon sa yo k avèk volim zam sa k nan men yo a, se pa bagay ki gen non. M ap di minis defans lan k ap gade m, k ap tande m la, minis jistis la k ap gade m, k ap tande m la, ke yo menm, yo menm, yo met tèt yo ansanm pou ke la a, mwen mande lapè nan vale Latibonit la. 8 komin ki gen nan vale a, 27 seksyon kominal ki gen nan vale a, nou mande lapè sou yo. Sa vle di, m ap di nou, m konprann, m tande, m konprann tou. Men sa m ap di nou, m ap di nou, sèt istwa pou moun vin di nou konsa, mwen menm, pou m pa ta vin la jodi a, pa gen pèsonn ki te ka, sèl Bondye nan syèl la. E fò m di nou, se yon desizyon pèsonèl mwen pran, se yon desizyon poukont mwen m vin la. Paske nou te vote m se pou m vin tande nou. M pa ka kouri. Se vini pou m vini. M pa ka kouri. M desann la, mwen wè, mwen tande, mwen konprann. M pa yon timoun. Timoun pa antre nan politik. Nou ban m pouvwa, se pou m egzèse l, se pou sa nou ban mwen l. Tout pandan m respekte lalwa, depi yon moun, zam de gè, se yon sèl moun ki genyen pou yon sèl enstitisyon ki ka enpòte zam de gè nan peyi a, se lame. Jodi a ou wè zam de gè tout kote. Machin ap rive nan pò, zam de gè ladan. E iglou, zam de gè. Ou gade w tout kote, zam de gè tounen yon bagay tankou son enstriman mizik ke zam de gè tounen. Li pa posib. Fò m di nou, sa m ap mande nou. M konnen bagay la di, nou egzaspere. Mwen konnen sa k ap pase nan peyi a, li inakseptab. Men sa m ap di nou jodi a, m ap di nou, posibilite pou nou ban mwen yon grenn, m pa mande nou anpil. Kanpe. Kanpe avèk mwen pou m goumen kont ensekirite a. Lè m di nou kanpe avèk mwen, m pa di nou vin pran lèzam kont bandi non, e pa sa m di nou. Sèl sa m mande nou, sèl sa m mande nou, lè gon bagay ki pase, pa egzanp, depi yon bandi tonbe, oubyen arete yon bandi, son, son, yon, son, son, kòman? Son, son kisa? Son militan politik. Sa vle di, kòman pou konprann de nèg k ap fè san pèp la koule, de nèg k ap tiye moun nan peyi a, jodi a pou vin ap pale m de militan politik? Mwen menm mwen tou di nou sa, nou te vote m, konstitisyon an ban m dwa pou sèl manda, se nan fen manda a m ye, m pa pral nan eleksyon ankò. Nan fen manda a, m ap korije sa m gen pou m korije, se sekirite nou mande m, se nou k bòs mwen, se avèk nou m rete, se nou k te ban m pouvwa, m ap ban nou sekirite. Mèsi anpil.